Ok, yon gwo salitasyon pou tout moun k ap gade videyo sa. Nan videyo jodi a, nou vin pote pou ou yon gwo sekrè ki se kijan pou fè dèyè foto w flou. Pou si ou te fè foto w dèyè yon bagay kòmsi dèyè yon raje, oubyen dèyè yon fatra, oubyen ou fè foto w yon kote gen anpil bagay ki parèt pa dèyè a, nou pote solisyon pou ou, pou wè kijan w ap fè dèyè foto a flou. Men avan tou, n ap mande w pou w abòne avèk chanèl la silvouplè, paske se sèl konsa ou kapab ede nou. Abòne, abòne, n ap pran yon ti poz tou kout pou n montre w kijan pou w abòne. N ap tounen. Abòne avèk chanèl la, rive kote w wè an wouj ki make s'abonner a, aktive ti klòch la, mete l anlè nèt pou n pa rate youn nan videyo. Mèsi. Ok, mèsi avèk ou menm ki gentan abòne a chanèl la, mèsi a ou menm ki ap fè sa kounya la. Nou prale byen rapid, san poze, san pèdi tan. Nou prale sou Picsart, yon aplikasyon ki rele Picsart, m panse anpil nan nou ka konnen. Depi nou al sou Play Store, nou make l, n ap jwenn li byen rapid. Si w gen difikilte pou telechaje aplikasyon sa, n ap mete link lan nan deskripsyon videyo a pou ou. W al sou Picsart. Lè w peze Picsart, l ap ouvè pou ou konsa. W ap peze ti sin plis, ti sin plis k anba. Men, lè w fèk telechaje l, l ap mande w pou konekte w a kont Facebook ou oubyen kont Google ou. W ap chwazi youn. Ti plis anba, w ap peze l. Epi w ap peze kote ki make tous les photos a. Ou pral chache kote, ou pral chache foto ou bezwen fè dèyè l flou a pou moun pa wè sa k te dèyè foto a. Ok, w al nan ti V anlè a. Anlè nèt la, ti V a. W ap chèche kote foto a ye. Mwen menm, mwen sou telefòn nan m te fè l, m ap chèche kote ki make kamera. M peze kamera, m ap chèche foto a. Ok, m pran foto sa. Pandan m pran foto sa, byen rapid. W ale yon ti kote, kote w wè gen ti sizo a ki make dekoupe a, ou peze l. W ap peze kote ki make pèsòn nan. Pou tout kò moun nan ka pran. L ap fè yon ti mache. Abòne avèk chanèl la pou w pa rate youn nan sa k ap vini yo, paske sa k ap vini yo pi bèl, pi plis. Abòne. Ok, kounya tout kò a gentan pran, ou anrejistre l. Pataje videyo a pou plis moun ka wè l. Kite kòmantè, di sa w konprann, di ki videyo ou ta renmen pote, nou pote pou ou. W ap pase, ou al kote ki make ajuster a. Ou peze l, ba w ti penso a. Epi tou, ou al kote ou wè ki gen sin galri a, kote ki make imaj la. Ou peze l. Ou al sou ti sin galri a ki nan kwen an, kote ki gen ti plis kote l la, ou peze l. Ou peze anlè a ankò, kote ki gen ti V anlè nèt la. Wè, w ap chèche imaj ou sot pran talè a. Kamera a. Men imaj ou sot pran talè a. Gade byen pou wè. Wè, ou plase l sou li. Ou plase l byen, ok, tankou konsa. Mezanmi, pa kenbe videyo sa pou kò nou, pataje l. Wè. Lè w ranje l konsa, ou byen ranje l. Epi tou, kote ou wè gen ti plas la, kote ki make flou a, w ap fè l flou. Wè, dèyè a gentan flou. Wè, si m vle fè l pi flou, wè, ou pa wè anyen ditou. Wè. Wè. Wè la. Ok, mwen menm, m kite l konsa. Epi tou, m peze kote ki make onb lan. Anba a. Wè. Ou peze l, epi ou peze kote w al nan koulè. W ap chèche koulè w ap ba li, wè. Si m vle ba l koulè wouj, wè, ble. Wè, m ap ba l ti koulè, ti tras la, m ap ba l koulè, wè. M ap bay kwen foto a koulè pou l ka pi bèl. Wè, m te ka ba l vè, wè. Epi m peze ti V anlè a pou m anrejistre l. Wè. Ok, lè w fin peze ti V anlè a pou anrejistre l, ou peze ti flèch la. Epi ou peze kote ki make anrejistre a la. Ou peze anba ankò kote ki make anrejistre a. Galri. Kounye a ou menm si w bezwen wè foto sa, w ap tounen, ou pral sou galri, ou pral kote ki make Picsart, eskize. Ou pral nan Picsart, Picsart, Picsart. Wè, men foto a. Wè, de bagay diferan. Wè, gad men foto a. Wè jan l vin ye kounya. abòne ak chanèl la silvouplè, se sèl konsa ou kapab ede nou. Ou tande, abòne, piga w soti san w pa abòne. Mèsi, kòmante, pataje videyo a. Like.